Mesye, te m di nou yon bagay, mesye. Nou konnen depi avè gen lapli non. Depi avè mwen pa moute nan mòn nan, n al dèyè pentad. Lè n rive nan mòn nan, nou jwenn yon pentad. Pentad la tèlman mawon, n ap kouri dèyè l, n ap kouri, n ap kouri. Chak lè n rive sou li, nou rache yon plim nan kò l, nou pa ka pran l. Chak. Men gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Nou pa ka pran l. Chak lè n rive sou li, nou rache yon plim sou li, nou pa ka pran l. Nan kouri dèyè l, kouri dèyè l, chak lè n rive, nou rache tout plim sou kò l wi. Ey! Depi aprè, nou pa janm ka pran pentad la non. Enben w ap savwa. Nou pa janm ka pran pentad la. Ou pa di anyen la. Ou konnen fanatik Brezil m ye, m achte yon mayo Brezil. Ou konn Brezil chanpyon 5 fwa, li gen 5 etwal. Chak tan m met mayo a, m pa wè m dan lespas. Ey! Ki bagay? Ou wè nan lespas? Wi. Sa nèg gen isi? Ki jan w fè nan lespas? E etwal yo k sou li a. Ou pa di anyen la. Papa m achte yon mayo polo. Konn mayo polo a toujou gon foto chwal sou li. Lè l vin a mayo a, l ap lave l nan kivèt dlo. Ou pa konn nan tire kout pye chwal la kraze kivèt la.